Bonjou, bonswa zanmi entènot mwen yo, byenvini sur Renmen Lakay TV. M kontan rejwenn nou wi la, ou wè jan m ap souri. Chak fwa m avè nou, se yon bagay ki eksepsyonèl lè m wè mwen sou plato sa pou m vin pale avè nou paske mwen renmen nou jan nou wè mwen nou renmen m nan. Mwen menm avè nou se kòkòt ak figawo, tèlman nou youn pa ka mache san lòt. M ap remèsye nou ankò yon fwa paske m wè fason nou pataje videyo yo, nou pote anpil kritik paske se apati de kritik sa yo pou m amelyore kalite sèvis sa m ap ofri nou chak jou paske san nou travay la p ap vle di anyen paske se nan dezè m ap preche si m pa genyen nou. Jan m di nou an la, ribrik sa n ap inogire jodi an rele RL Tutorial. Nou tout la, nou konnen kisa tutorial sinifi. E se apati de chak emisyon m ap prezante nan RL Tutorial, se de zouti m ap pote pou m mete a dispozisyon nou, pou nou ka reyalize de bagay pandan w chita nan konfò salon lakay ou, pandan w chita nan machin ou, ou di mwens kèlkeswa kote w ka ye, gras avèk la maji de lentènèt, e gras avèk telefòn entelijan ou gen nan men w oubyen konpitè w, w ap ka reyalize de bagay kote ke avan sa w te ka panse se maji yo ye, wi, se yon moun ap fè yo. Jis pou blage m di sa. Enben, zanmi m yo, jodi an nan RL Tutorial, ou konn kisa m ap pote pou nou? M ap pote yon aplikasyon pou nou, kote ke n ap enstale l sou telefòn nou, sou konpitè nou, kote ke nou pral ka fè transfè san ke nou pa bezwen deplase. Alò gen anpil nan nou la k ap gade videyo, nou plis resevwa transfè e ke nou fè transfè, e san diskriminasyon. Men, itilite e videyo sa pral genyen pou nou, nou pral ka aprann de li, nou pral pataje l avèk yon moun nou ki ka fè transfè pou nou, ki ap fè transfè pou nou, paske jodi an la, se pa san savwa, e se yon bagay, mwen menm mwen m twouve se yon aberasyon. Lè yo fè ti transfè pou ou, ou tande ke, anplis mouche leta gentan poze grapen l sou li, l gentan pran yon dola 50 sou li, epi lè w rive nan mezon transfè, mezon transfè a niche l tou, li zonyen l tou, li ba w sa l vle. Men, kòm mouche leta te di nou ke, depi ou gen yon kont an bank an dola, w ap ka resevwa lajan w an dola san yo pa retire yon yota sou li. De ce fait, anpil nan nou, nou gentan pwokire yon kanè an dola. Nou gentan pwokire tèt nou yon kanè an dola, sa vle di ke pou nou ka resevwa ti transfè nou sou li. Enben, gen pafwa, gen de moun ki ta ka voye yon ti kòb pou ou, ou konn ki sa k pase? Premyèman, moun nan nan travay, e nou konnen isi, bon, nan tout peyi k ap fonksyone, e pa sèl isi e an Amerik di Nò, men se atravè tout peyi k ap fonksyone, moun manke tan. Sa vle di ke, e pou moun nan li menm pou l ta kite travay li, ou di mwens moun nan gen dwa gen timoun li l ap gade, e ou konn sa m non timoun pou l al chèche nan dekè, nan babysit, bagay sa yo, lekòl, epi kounye a la li pa ka gentan kouri pase nan store pou l al fè transfè a pou ou. Nan premye bagay ki rache kè m konsa lè m tande yon moun di konsa ke, a m gon minit pou m al mete yon pou yon moun la wi bagay sa, yon moun ki te mande m yon minit depi yè m poko gentan, m di oh poukisa telefòn sa nan men w nan la? Se yon smartphone wi k nan men w, poukisa ou oblije ou pa gentan? Pandan w nan travay la konsa, w gen dwa pandan w al nan twalèt, ou antre nan twalèt la la, ou chita w al fè yon ti pise bagay sa epi w rale telefòn ou plo plo ou gentan lage minit lan pou moun nan. Poukisa ou oblije ou pran machin, pèdi yon tan e al kanpe nan yon store ankò? Sa vle di ke ou pran lari, risk ou ka fè yon aksidan. Antre nan, al nan yon store ankò, ou pral kanpe pèdi tan. Pandan se tan, pandan w chita nan ti konfò w, kwaze pye w, w ap bwè ti byè w oubyen whatever sa w ap bwè a, epi w gentan panm, ou lage minit lan pou moun nan. Ou konprann sa m nan? Paske bagay yo ale trè rapid. Ou wè nan moman moun nan te mande w mete minit lan pou li an, ou te gen dwa wè moun nan li te nan yon ijans, nan yon moman kote ke se sèl mwayen li te genyen pou l gentan pase yon mesaj, men li pa gen minit sou telefòn li. Donk, ou menm ki pa janm aprann kijan ou ka itilize yon seri de sèvis san ke, san kastèt chinwa, ou ka just, ou pat konn sa, enpi kounya la, enpi moun nan li menm, ou pa rezoud pwoblèm li an. Men aprè videyo sa, m konnen nou tout la, zanmi, fidèl, e Renmen Lakay TV yo, tout moun pa nou ki kap fè yon transfè oubyen mete kòb pou nou, e mete minit sou telefòn nou, nou pral rezoud ti pwoblèm sa, nou pral rezoud ti pwoblèm sa, sa pap janm egziste ankò aprè nou fin gade ti videyo sa. Enben zanmi m yo, m pap pale anpil pou videyo a ka pa twò long, pou l pa twò long, paske fò videyo a jan m di nou fò l brèf epi presi. Enben, jan m toujou di nou filozofi chanèl sa, Nou bay tèt nou pou misyon. Nou pa gen dwa pote yon bagay la. Nou pa gen dwa pote yon bagay pou ou la pou pa ka, pou pa, pou l pa itil ou. Ke l pa itil ou jodi an, ekri l yon kote. Pa jete l non, paske l ap itil ou kanmenm. L ap itil ou kanmenm, paske se sa nou gen kòm filozofi. Ebyen, jan m di nou an la, e nou pral itilize de konpayi. Se pa piblisite m ap fè pou yo non, men ou wè pou nou menm, ou wè pou nou menm fanatik RLTV yo, m prè pou m fè tout bagay pou nou. Enben, m ap oblije bay de konpayi sa yo piblisite sa, poutèt pou m ka ede nou. De konpayi m pral itilize yo, premyèman, se Xoom. Xoom, li se yon pwodui de konpayi PayPal. Nou tout, anpil nan nou la konn PayPal. Xoom nan, ou ka met minit sou li, ou ka met telefòn, e ou ka fè transfè lajan sou li. Ou konn pou ki rezon? Gon pakèt lòt, wi. Gen tout yon panopli de lòt website ou ka itilize pou bay menm sèvis sa yo. Men ou konn pou ki rezon m chwazi Xoom? Se paske Xoom, tout bank majè, tout bank komèsyal majè ki nan peyi an, ki an Ayiti, Xoom ka fè transfè sou tout. Donk, m te twouve ke li nesesè pou m te chwazi Xoom. Xoom nan ekri XOOM, ke m te pran yon lòt ki te ka limite sèlman fè transfè petèt pou yon sèl grenn bank. Donk, Xoom nan, jan m di nou an, kad la bokou pli laj. Xoom ap itil e ap pèmèt nou fè transfè sou tout bank komèsyal majè yo. Ebyen, san pli tade, n ap antre rapid rapid pou n fè videyo a pi brèf, pi presi ke posib. N ap fè li pwen pa pwen. Nimewo 1, kisa w ap fè? Si w gen yon Android nan men w, ou prale nan Play Store. Si se yon iPhone ou gen nan men w, ou prale nan App Store. W ap tape XOOM, Xoom, epi ou download app ou enstale l sou telefòn. Otomatikman ou fin enstale li, w ap fè tout sa l mande w pou fè pou anrejistre, paske ou konnen ou pa ka itilize yon website pou fè yon seri de sèvis san w pa anrejistre. Sa nou tout la n konnen l, se email ou, epi non ou, ansanm de bagay sa yo, dat de nesans ou, epi ou kreye yon username, pafwa ou ka menm itilize menm email ou pou username nan. Ou konprann sa m di w la? Epi yon password. Password la se modepas la. E n ap eskize m si ke ou wè m ap itilize anpil tèm anglè paske se pa pou diskriminasyon. Se paske se done yo m gen nan men m nan, Zoom, jan m di nou se yon bagay PayPal li ye, se an anglè li ye. Men l ap byen fasil pou nou fè l paske anplis m ap tradui l pou nou, men lè nou rive sou li, se de tèm ki vrèman kouran, nou konn rankontre l chak jou, donk li p ap poze twòp difikilte pou nou. Epi dezyèmman, jan m sot di nou, se pa pou diskriminasyon, se pa paske m konnen se moun Etazini sèlman ki ka voye lajan, paske se tout kote ou ye ou ka itilize. Epi PayPal, peyi ou, rejyon ou ye, li sipòte PayPal, w ap ka fè sa m ap di w fè a. Epi, m te di nou nimewo 1, n ap fin enstale app nou, epi n ap enskri kòrèkteman. Nimewo 2, kisa n ap fè? N ap klike kote nou wè ki di Send Money. Nou pa bezwen gade anyen ankò nan paj la ki ap anfas nou an. Just gade kote ki make Send Money an. Paske jodi an se sou sa n ap pale. W ap klike sou li. Sa se dezyèmman. Twazyèmman, kisa n ap fè? N ap al chèche, seleksyone ki peyi oubyen ki rejyon nou pral voye lajan. W ap wè bar de recherche la, si pa egzanp se Ayiti, w ap ekri H, w ap mete H, epi w ap mete A, epi w ap wè Ayiti an parèt, a tout drapo l, epi w ap klike sou li, epi l ap monte, sa vle di ke se rejyon sa ou di mwen se peyi sa ou seleksyone pou al voye lajan. Nimewo 4, w ap ekri kantite lajan. Pa egzanp, 100 dola. Ou ekri kantite lajan moun nan ap resevwa. Nimewo 5, ou pral chwazi bank lan. W a chonje m te di nou konsa, rezon k fè wè m chwazi Xoom, epi se paske Xoom, se li menm ki voye lajan sou tout bank komèsyal Ayiti yo. W ap chwazi bank ou. Jan m di w lan, nimewo 5, w ap chwazi bank lan. Mwen menm, nan tutorial mwen, m chwazi Unibank. Poukisa m chwazi Unibank? Se pa pou piblisite pou Unibank non, men de se fèt fò m te chwazi yon bank kanmenm. M chwazi Unibank epi dotan plis ou wè Xoom, lè w fè transfè sou Unibank, ou gen dwa pandan w ap fè transfè a konsa, ou antame pwosesis lan, ou di moun nan gade ou konn sa k pase, ou mèt al pran liy tande. Letan pou moun nan gentan rive devan teller a, padon, devan kachè a, teller se an anglè yo di teller, devan kachè a, lajan ap gentan monte paske nan anviwon 30 minit lajan gentan disponib. Jan m di nou an, nimewo 5, n ap chwazi bank lan. Mwen, m chwazi Unibank nan videyo pa m nan. Epi nimewo 6, w ap antre kont an bank lan. Sa vle di ke lè w ap kòmanse, anvan w kòmanse pwosesis lan, fò w gen tout enfòmasyon sa yo disponib pou ou la, bò kote w lan la. Ou pran nimewo kont an bank lan, nimewo kont an bank lan, se kont an bank moun w ap depoze lajan pou li an, wi. Ou antre li, epi nimewo 7, chak fwa w fin antre enfòmasyon, w ap fè next, w ap fè pwochen, w ap fè swivan, swivan, swivan. Epi kounye a la, lè w fin mete nimewo kont bank lan nan nimewo 6 lan, epi w fè swivan, kounye a w pral tonbe, li pral mande w antre enfòmasyon moun yo, l ap di w add contact. Menm lè w wè sa e ti bagay byen fasil li ye, paske nou tout la se de mo kouran yo ye, epi w ap wè first name, first name nou tout konnen se prenon, epi w ap wè middle name, n ap just inyore middle name nan, paske middle name se yon bagay ki opsyonèl. Ou ka mete l oubyen ou pa mete l. Sa yo rele middle name nan, se pa egzanp menm jan w konn tande, pa egzanp la mwen menm, m rele, prenon m se Versace, e mitan non m se Verdieu, epi sinyati m se Semé. Men, ou gen dwa gade wè sou lisans mwen, ou wè se sèlman Versace Semé, ou pa mete mitan non an, se li yo rele middle name nan, paske li opsyonèl. N ap inyore middle name nan, epi n ap ekri nan last name nan sinyati moun nan, epi adrès moun nan, e sa k fè m di n fò n gen tout enfòmasyon disponib avè nou anvan nou antame pwosesis lan, petèt pou n pa pran reta. Ou konprann sa m di w lan? Epi ou fin antre adrès moun nan, nimewo telefòn li, epi l ap mande w email moun nan. Si moun nan gen yon email, paske m konnen anpil nan nou an Ayiti, nou gen email de nos jours, paske nou konnen le monde vin trè teknolojik, ou wè li, e donk m konnen anpil nan nou gen email nou, sa yo rele kourye elektwonik lan. Si moun nan gen l w ap antre l, si w pa konnen email moun nan, ou pa menm bezwen antre l paske li opsyonèl. Tout sa k opsyonèl, sa vle di ou gen chwa, ou ka kite l, ou ka pa kite l, paske etap 8 lan. E ou a chonje m te di w nan etap 7 la, lè w fin antre enfòmasyon moun k ap resevwa lajan pou w fè swivan epi w ale nan etap 8 la. Etap 8 lan kounye a l konsène ou menm k ap voye lajan paske l ap mande w metòd de pèyman. Ou ka itilize nimewo e kont bank pa w pou fè transfè a, ou ka itilize kat de debi, ou ka itilize kredi kat. Padon. Mwen m ap konseye nou la, premyè opsyon an, m ap konseye nou itilize e debit card, e padon, e kont bank nou. Konn poukisa pou nou itilize kont bank nou? Lè w fè yon transfè, ou itilize kont bank ou, ou peye transfè a mwen chè. Dezyèm opsyon mwen m konseye nou, se itilize debit card nou. Debit card la, li ka yon ti pe chè, men si w itilize kredi card, l ap pli chè. Paske chak fwa w itilize kredi card pou fè transfè, se kòmsi se yon avans, se yon, kòman w di sa ankò, cash advance, e se yon avansman de fon ou fè, e enstitisyon an chaje w. Ni kat de kredi an chaje w, e l posib pou sèvis lan w ap itilize an tou yo chaje w yon 3 pousan an plis. Se pou rezon sa. Bon, si w pa gen lòt chwa, bon, ou ka, padon, ou ka itilize kat de kredi w, men li t ap konseye pou itilize kont bank ou, ou dimwens debit card. Sa se pou etap 8 lan ki konsène ou menm k ap fè transfè a. Epi pou etap 9 la, nevyèmman, ou fin antre tout enfòmasyon epi ou seleksyone metòd de pèyman w epi nevyèmman ou jis voye l ale. Ou voye transfè a ale. Epi m garanti w, si se Unibank moun sa genyen nan mwens ke 30 minit, w ap resevwa mesaj ki di w konsa kòb la gentan depoze sou kont moun nan. E sa k fè m sot di nou, lè w ap fè l, ou gen dwa di moun nan ou mèt al pran liy wi. Ou mèt al pran liy. E se la nou pral mete yon bout avèk tutorial la. E men avan n ale, n ap salye kèk moun. E anpil moun m pa salye, pa fè jalouzi non, paske li t ap pran m tout yon bout jounen pou m salye nou. M ap salye e Dominique, paske semèn pase an se te fèt li. Menm lè m te gentan di misye bòn fèt sou yon lòt social media, men m ap pwofite sou platfòm nan ankò pou m di Don MP, Dominique, e happy belated birthday. Jan pwovèb la di an, li pa janm twò ta pou byen fè. Dezyèm moun m ap salye, m ap salye Patrick, alyas Didier. Patrick, se yon manm baz lajenès ou ye, Patrick. Anpil respè pou ou, mèsi pou sipò w yo. E big up pou Gaël pitit ou, epi salitasyon pou madanm ou Don Joe. Esperanza, anpil big up pou nou. E salitasyon pou baz lajenès, baz lajenès gen lontan m pa rive sou ou non. Jeff, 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 big up pou nou, baz lajenès. Epi Tiene, Doudou, e Mede, e Niva, Fausto, tout enkondisyonèl fanatik e Renmen Lakay TV yo. Anpil big up pou nou, Rothschild m t ap bliye yo. Jan m di nou rès moun yo pa fè jalouzi non, paske fòk li sa ta anpil, fòk. Bon wè tutorial sa m pa t ap menm te ka fè l jodi an non. Si ke ou ta wè ke mwen t ap ap vin salye moun, ba moun big up, paske tèlman tutorial la t ap long. Ebyen zanmi m yo, se sou pwen sa m ap mete yon bout tan nan premyè edisyon IRL tutorial nou pote pou ou jodi an. M ap just fè yon ti brèf rezime pou m di nou jodi an la nou te pale de kòman ou ka rete lakay ou apati de telefòn entelijan ou oubyen konpitè ou pou fè transfè sou kont yon bank yon moun Ayiti san w pa bezwen deplase al pran machin ou pran lari, risk aksidan epi al pèdi tan nan store bagay sa yo sesi sela just lakay ou nan konfò w pandan w ap bwè ti byè w ou ka boum ou voye kòb la pou moun e se kèlkeswa kote w ye sou planèt tè a wi ou gen dwa Ayiti w ap voye yon transfè pou yon moun Ayiti ankò donk bagay sa yo petèt yon moun te ka konprann se maji l te ye men apati de lè w fin gade ti ribrik sa ki rele RL tutorial sa bagay sa ou sipoze di bon bagay sa ah gade bagay m te panse k kankou bagay ti bagay sa m te gen nan konnen ki te yon maji a pa yon bagay ki te byen senp li te ye donk se sa li mwen itilize konpayi ki rele zoom nan ki se yon pwodui de paypal nou tout la konn paypal menm lè gen nan nou k pat konn zoom men nou tout konn paypal zoom nan se yon pwodui paypal li ye m itilize zoom se pa paske m ap fè piblisite pou li men se paske mwen menm kèlkeswa sa li a sakrifis li an m ap konsanti l pou fanatik RL TV yo. Epi mwen te itilize Unibank tou, m ap di nou sa ankò, se pa yon piblisite li ye tou, men de fèt fò m te chwazi yon bank kanmenm, bon, e Unibank lan ki te pi aksesib, mwen pran li, men ou ka pran, chwazi ki nenpòt lòt bank komèsyal moun nan genyen, e ou ka fè transfè sou li. Men se Unibank lan e li m te chwazi. E mezanmi m yo, e m ale wi la. M pa kwè m gen anyen pou m di la ankò non. Nou good to go wi. Anpil love. Bonjou, bonswa zanmi entènot mwen yo, byenvini sou Renmen Lakay TV an. Jodi an se avèk yon gwo bout tonton plezi mwen ansanm avè nou sou platfòm nan pou m vin prezante nou yon trè lòt bèl edisyon de RL Tutorial. Kòman nou ye? Nou anfòm? Mwen menm bon, ou konnen. N ap kenbe, jan m toujou di nou an la, fò nou pa janm lage, paske nou konnen, lavi sa a, si mwen repran e pwopo Don Joe, m twouve yon big up pou ou wi. Misye toujou di ok, lavi an se tankou yon bisiklèt li ye. Si w wè w pa pedale, w ap pèdi ekilib, w ap tonbe. Se pou rezon sa a, depi w wè ou leve yon jou, ou santi ke ou p ap fè anyen, fòk ou asire w ke gon bagay w ap fè, paske pou w ka kenbe ekilib lavi an, paske Victor Hugo di, Ceux qui luttent sont ceux qui, pardon, ceux qui vivent sont ceux qui luttent. Sa vle di si w wè w pap lite, ou mèt konnen w pap viv. Ou mèt konnen w pap viv. Enben, zanmi mwen yo, nou retounen pou nou fè swit avèk dènyè edisyon RL Tutorial la, kote ke nou te montre ou kijan ou ka fè transfè sou kont yon bank yon moun online. Sa vle di ke san ke ou pa bezwen deplase. Enben, jodi an la, m ap vini avèk yon lòt aplikasyon, kote ke mwen pral pote yon ti videyo pou nou, pou aprann nou kijan nou ka voye lajan, e kòman nou ka rechaje telefòn yon moun, kèlkeswa kote li ye sou latè a, atravè de aplikasyon sa, san w pa bezwen deplase, pou w ale nan yon store, pou pran machin ou, pou fè ansanm de bagay, donk online. Se avantaj sa, mwen menm, m toujou ap preche yon moun, wè teknoloji, teknoloji la, itilize l a bon esyan. Paske gen yon filozòf disetyèm syèk, je kwa, m pa fin raple m non l, ki di konsa, la science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Sa vle di ke teknoloji an jodi an la, gen anpil moun k ap kritike l, yo di se li ki pote yon pakèt movèz mœurs. Men teknoloji an se yon zam li ye. Lè w gen yon zam nan men w, ou ka fè byen, ou ka fè mal avè l. Si ou pran zam nan w ale ou rale l sou yon moun, ou blese moun nan avè l, se yon mal ou fè. Men si yon moun ap depouye yon lòt moun, swa ap vòlè kòb li oubyen ap fè yon bagay dwòl sou moun nan, ou rale zam nan, ou fè yon presyon, ou fè moun nan kouri. Ou fè yon byen avè l. Enben pran teknoloji pou egzakteman menm bagay avèk sa. Teknoloji, ou ka fè byen avè l, ou ka fè mal avè l. Paske se yon zam yo ba ou. Men, se malere pou moun ki chwazi itilize l mal. Men, byenere pou moun ki itilize li a bon esyan. Ebyen, se nan optik sa a, jodi an la, m ap pote ankò yon fwa yon lòt tutorial ki pral montre w kijan pou itilize de sèvis online e ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Paske gen anpil moun m konnen, yo trè, kòman w di sa ankò a? Moun sa yon ti jan trè, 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 yon ti, yo pè. Moun sa yo pè. Kòmsi la pou itilize de sèvis online depi yo pale yo de antre e kont bank yo. Enben m ap tou pote ti presizyon sa pou nou. Depi w wè w sou yon website, ou wè li gen ti sin kadna, ti ikòn kadna, lè w ap nan ba de rechèch la, li parèt bò kote URL la ye an, kote ke w ap wè ki make, ou wè website la, lè w fin klike, ou fin klike sou ba de rechèch la, padon, ou ekri website la, epi kote adrès la parèt la, se sa yo rele URL la, w ap wè li gen yon ti kadna bò kote l. Depi w wè ti kadna sa bò kote l, sa vle di ke li senbolize, li safe. Sa vle di se konsa w ka fè diferans avèk de website kote ke yo ka hack ou, avèk website kote ke ki serye, kote ke ou ka fè konfyans avèk sèten enfòmasyon. M pa di w mete tout enfòmasyon non, sèten enfòmasyon. Donk, chak fwa ou panse avèk itilize sèvis online, ou konnen gen anpil scammer, anpil hacker, w ap pran anpil prekosyon pou moun pa vòlè enfòmasyon, pou y al fè pou y al fè de bagay ki dwòl avè l, de bagay ki prejidisyab avè e kont ou. Donk, toujou veye sa, depi w wè ti kadna a, ou mèt asire w ke ou ka antre enfòmasyon w avèk tèt ou repoze. Enben, se nan optik sa a, jodi a la m ap di nou, donk, e pou nou itilize teknoloji, itilize sèvis online yo ki ka pote anpil avantaj pou ou, paske jan m te di nou nan dènyè edisyon an, yon moun di w mete yon kòb pou li, bon, ou oblije, ou pa gen tan. Si w nan travay, ou pa gen tan. Ou oblije al travay. Epi transfè sa w ta fè a, se yon transfè ki enpòtan li ye, ki se yon ijans. Ou wè ki tout pwoblèm li poze. Sepandan, ou te gen dwa chita nan lunch break lan, pandan ou gen ti repo w, epi ou pran telefòn ou, epi ou itilize yon sèvis online pou fè sa pou ou bezwen fè a. Ou fè sa w bezwen fè a. Jodi a la, m ap pote Boss Revolution pou nou. Gen anpil nan nou, anpil nan moun ki evolye isi, ki konnen Boss Revolution. Men sèl fason yo konnen l, se sèlman al achte e ale nan yon store fè yo e ranflore e rechaje telefòn yo, epi yo genyen Boss Revolution. E pou yo itilize, yo mete minit yo epi yo ka rele Ayiti, rele lòt peyi. Men yo pa janm, anpil ladan yo pa t janm te konnen ke si w download app Boss Revolution nan, w ap ka itilize l, w ap rechaje telefòn ou pa w lakay ou pou w ka rele kenenpòt lòt peyi, epi konsa tou w ap ka rechaje telefòn yon lòt moun kèlkeswa kote l ye sou latè. Ou konprann sa m di w lan, kèlkeswa kote l ye sou latè. Ebyen Boss Revolution nan, m pral fè l byen, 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 jan m te di nou l a fwa dènyè la, gen anpil moun ki felisite m pou ti travay la m te fè a. Mwen menm m toujou di nou, mwen menm se pou nou m ap travay. Se pou nou m ap travay, chak pwodui wè m pote, m ap pran le swen pou m fè li yon fason ki presi, ki eksplisit, ki trè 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 fasil pou nou ka fè li san nou pa genyen okenn kaskèt chinwaz. M di kaskèt chinwaz, la fwa dènyè m di konsa kastèt chinwaz. Nan dènyè videyo a m di kastèt chinwaz. Men ou konnen m gen anpil fanatik mwen e RLTV ki se de moun trè edifye yo ke yo ye. Gen moun ki di m non e Sierra Taba se kaskèt chinwaz. Poukisa yo di kaskèt chinwaz? Se yon ekspresyon fransèz, ou konnen, lè w wè mandaren ekri devan w, e mandaren se, ou konnen Lafrans pa, padon, ou konnen Lachin pale plizyè lang, yo gen mandaren, yo gen kentanniz. Donk, depi w wè lang sa yo ekri devan w, epi yo gen sa tradisyonèl la tou, yo gen sa senplifye a. Sa, e mandaren senplifye an, se lè ke, si pa egzanp m ekri Sierra Taba, ou ka li sa mwen ekri an, men lòt la li menm, tradisyonèl la se lè w wè yo fè yon senbòl, ou pa ka menm rive li l. Ebyen, chak fwa yo pale de kaskèt chinwaz, yo fè referans avèk mandaren tradisyonèl la, kote ke se senbòl ou pa menm ka wè sa w ap ekri a, sa vle di ke ou gentan fè yon ide de kisa kaskèt chinwaz sinifye. Donk, epi pafwa tou, gen yon lapsus m konn fè nan yon videyo, menm moman m gentan wè m fè lapsus lan, men lè w imajine w kòman travay la li imans, li enòm, si w gentan fin fè yon anrejistreman pou yon nonb de tan, 20 minit, epi kounya la pou retounen pou kraze poutèt yon lapsus, vo mye ou rektifye sa nan yon lòt videyo oubyen si w ka ekri sa, ou ka ekri li sou ekran epi anpil moun ap wè l, paske si nou di n ap ede moun konprann yon seri de bagay, e nou pa gen pretansyon pou nou di n ap fòme moun non, men omwen fòk nou menm nou mete nou nan yon nivo pou nou pa ap repete nenpòt ki bagay. Ebyen, e nou p ap rete twòp non, paske lè ap avanse sou nou, ebyen kijan bagay la ye? Premyè bagay jan m di nou an, e n ap fè l etap pa etap. Nimewo 1 an, nou prale sou telefòn nou, jan m toujou di nou, nou prale nan Play Store oubyen nan App Store. Epi, te mèt se Android ou genyen, te mèt se Apple ou genyen, e se konsa w ap fè li, w ap download Boss Revolution. Pardon. Epi, lè w parèt e ou fin download Boss Revolution, e gen 2 Boss Revolution. Gen yon Boss Revolution ki genyen yon imaj kote yon moun kenbe lajan nan men l. Gen yon lòt app Boss Revolution ki gen yon moun ki kenbe yon telefòn nan men l. Enben nou menm, n ap rete sou sa k kenbe telefòn nan nan men l. Sa k gen lajan sou li an, n ap tounen sou li. Men, si n ap rete nan sa k kenbe telefòn nan, paske li, videyo n ap fè, tutorial, padon, tutorial n ap prezante jodi a, se yon tutorial ki konsène kijan ou ka voye minit, ou ka rechaje telefòn moun, kèlkeswa kwen moun nan ye sou latè. E pou rezon sa w ap chwazi sa ki genyen telefòn nan nan men l lan. Epi kounya la, lè w fin download app la, jan m toujou di nou pa bliye, kèlkeswa sèvis online w ap itilize, fòk ou enskri, fòk ou kreye yon kont, kont sa rele w pa w. Lè w login ou just monte sou li. Enben, dezyèmman, w ap enskri. Ou konprann sa n ap di w lan, w ap enskri, ou kreye password ou ansanm de kòd daksè pou w ka itilize app la a lavni oubyen website la a lavni san difikilte. Paske si w pa enskri, yo p ap kite w itilize l. Paske se menm jan m ta di w, w ap antre nan yon kay la, ou frape po, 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 epi moun pa di w antre, ou antre, ou just ou pa menm frape, ou antre. Donk, fò w frape. Sa vle di ke lè w enskri, se frape ou frape pou aksè, pou app la ba w aksè pou itilize sèvis li a. Jan m di nou an. Epi, twazyèmman, se kisa y ap fè? Se toujou nan kad enskripsyon ou sou website la, login. Pa bliye, m toujou di nou konsa, menm lè w wè nou pou m itilize anpil tèm anglè, anglisizm, se pa paske se pou diskriminasyon, men se paske enfòmasyon m dispoze yo se an anglè yo ye. Men se de bagay ki vrèman kouran, n ap gentan wè li byen fasil, n ap ka di l paske nou menm nou repete yo a la longueur de la journée. Twazyèmman, y ap voye yon kòd, y ap mande w pou verifye. Y ap voye, pa bliye, nan dezyèm, nan nimewo 2 an. Nan nimewo 2 an, lè w ap enskri, se avèk nimewo telefòn ou sèlman w ap enskri. Epi kounye a nan nimewo 3, yo pral voye yon kòd daksè pou ou, se li menm ou pral antre kòd daksè sa y ap voye l. Se sa k fè lè w ap fè l, fò w asire w ke telefòn ou wè w ap anrejistre a, fòk se telefòn ki an sèvis oubyen se yon telefòn ki a dispozisyon w. Paske y ap voye kòd verifikasyon an ki se 6 chif, ki se 6 dijit, epi nimewo 3, se la a w ap antre kòd verifikasyon an. Epi, katriyèmman, ki byen senp, w ap kreye yon pin. Ou wè pin sa? Pin sa, pin se yon mo anglè, se yon sig anglè, P, P a, ki se pou personal, epi I a, ki se identification, N nan, ki se number. Sa vle di pin nan, ki se yon sò, ki li vle di an fransè, e an kreyòl, se yon nimewo idantifikasyon pèsonèl. Chak fwa ou wè pin, PIN, se sa l siyifi, Personal Identification Number. Epi w ap kreye yon pin. Pin sa se sèl ou menm k ap konnen l pou chak fwa w ap antre sou app la, l ap toujou mande w pin nan. Nimewo 3, padon, nimewo 4, w ap kreye pin nan. Epi l ap mande w pou konfime li. L ap mande w pou konfime l, menm pin sa w te fin kreye an. Si pa egzanp ou te ekri 1 2 3 4, lè l mande w pou konfime l, w ap ekri 1 2 3 4. Epi pa janm bliye l ekri l yon kote, lè w ap tounen sou app lan ankò, l ap toujou mande w pin sa pou l idantifye w, pou enfòmasyon yo ka pull up. Ou konprann sa m di w lan? Epi nimewo 5, se kisa l ye? W ap chwazi ki tranzaksyon w ap fè. Jan m sot di nou an la, e m di nou Boss Revolution li gen 2 app. Li gon app ki voye lajan, li gon app ki rechaje telefòn. Ebyen, m di ou, w ap gade menm app ki voye, ki rechaje telefòn nan, w ap wè lè w monte sou li, w ap wè kote ki di w konsa, send money, w ap wè youn ki di w top up. Chak fwa w wè top up, toujou panse avèk rechaje telefòn. E pou rezon sa w ap wè nan kad imaj m ap montre w lan la, w ap wè youn fè yon kwa sou li. Kwa sa vle di se pa de li, pa gade l menm, ou pa menm byen okipe w de li, rete sou lòt la ki se top up la. Sa se nimewo 5 lan, ou chwazi ki tranzaksyon w ap fè. Epi nimewo 6 lan, men nimewo 6 lan, w ap mete minit lan. Kijan w ap mete minit lan? Pa bliye lè w fini download app la, li enstale sou telefòn ou, li pral mande w pèmisyon pou ka, li pral mande w pèmisyon kontak ki sou telefòn ou yo. Se byen sa, si l gen kontak avèk telefòn ou an, e si l gen aksè avèk kontak ki sou telefòn ou an, se trè byen, paske w ap just klike. W ap just chèche, si pa egzanp w ap chèche Sachi, ou just ekri S nan ba de rechèch la, epi l ap montre avèk tout S yo nèt, tout moun kòmanse pa S, epi w ap just klike sou sa w bezwen. Men si toutfwa l pa genyen l, w ap just antre l. Si l pa t anrejistre sou kontak ou, w ap oblije ou menm nan moman sa w ap tou antre l. Nimewo 6 lan, jan m di nou, w ap chache nimewo, w ap mete minit lan. Nimewo 4, padon, nimewo 7, se kantite kòb w ap voye a. Lè w ap voye kòb la, si pa egzanp ou chwazi, ou ka, paske an Ayiti, paske m fè videyo a se pou nou, se pou nou, se pou Ayisyen, se pou kominote ayisyèn nan, donk m ta renmen odyans nou an bokou pli laj pou l ale touche lòt kominote, men antretan m konnen se yon ti odyans ki tou piti, m konnen se avèk majoritèman Ayisyen m ap pale. Gen 2 konpayi, se Digicel, se Natcom. Pa bliye lè w ap chwazi package la, bundle a, yo rele sa bundle. Lè w monte sou li, w ap wè kote ki di w bundle. Pa janm pran l. Ou konn poukisa pou w pa pran l? Paske l ap di w konsa, l ap ba w yon kantite de minit pou yon semèn, l ap ba w yon kantite megabyte oubyen data. Li p ap di megabyte non, l ap di w data pou yon semèn. Pa pran l. Paske otomatikman ou fin fè chwa de l ou voye l pou moun nan. Moun nan pral rele w kounye a, l ap di w konsa ke li pa, Dedal vini nan demen oubyen nan aprèdmen. Sa vle di chwazi kote ki di w lajan. Pa egzanp, si w chwazi 4 dola, epi l di w konsa men konbyen goud y ap bay pou moun nan, se li menm pou w pran. Pa janm pran bondo yo. Nimewo 7, lajan m di w lan, se konsa w ap fè l, pa janm pran bondo yo. Epi touswit, nou prale nan nimewo 8 lan. Nimewo 8 lan kounya la, li konsène ou menm. Ou pral antre kat bank ou, ou pral itilize pou rechaje telefòn moun nan oubyen pou rechaje telefòn pa w. Premyèman, l ap mande w nimewo kat ou a. Ou antre nimewo kat la. Epi, dezyèmman, non w, jan l ekri sou kat la, se konsa pou w ekri l nan aplikasyon an tou, nan website la. Paske si se pa sa, l ap di w, l ap rejte l. Epi twazyèmman, w ap antre dat dekspirasyon an. Pa bliye, lè w ap antre enfòmasyon bank ou an, metòd de pèyman, se itilize nenpòt kat lòt moun. Pouvi ke w gen aksè avè l, ou ka jwenn enfòmasyon sou kat la, ou ka itilize nenpòt kat moun. E pa kat moun ou pa konnen non, m ap pale w de moun pa w, fanmi w, zanmi w, madanm ou, pitit ou, ou ka itilize kat moun sa yo depi w gen aksè avè l. Se pa kat lòt etranje, jan m di an. Paske m p ap janm preche pou moun al fè bagay ki pa bon, paske nou menm tou, si yon moun hack nou oubyen si yon moun scam nou, l ap fè nou mal. Pou rezon sa nou menm, e jan w wè filozòf la di an, ne fais pas à autrui ce que vous ne voudriez pas qu'on vous fît. Sa vle di ke pa fè moun sa w pa vle yo fè w. Epi, nimewo 9, ou fin antre nan nimewo 8 la, ou fin antre, ou fin anrejistre kat la, metòd de pèyman, epi nimewo 9, ou pral voye aplikasyon, ou pral voye tranzaksyon an ale. Lè w ap voye tranzaksyon an ale, gen yon bagay ki dèyè do kat la, se li menm li pral mande w. Yo rele sa kòd de sekirite. Men, si se yon kat ki Etazini, ou petèt ou ka wè l make, e pa petèt non, l ap make CVC. CVC a, se kisa l sinifye? L sinifye Card Verification Code. CVC, alò an anglè, CVC, li se Card Verification Code. Se menm sa m sot di nou an, se kòd de sekirite an ki nan do kat la. Li se 3 dijit. Sa vle di 3 grenn ti chif. Epi kounya la, m pral montre nou, w ap wè videyo a, w ap wè nan do kat la kote CVC an, w ap wè li, epi w ap just antre li, epi otomatikman w fin antre l, epi w ap wè aplikasyon an pa anba, l ap di w konsa, submit. Sa vle di ke just glise dwèt ou sou li, menm lè w wè li di w slide an anglè, an anglè, paske jan m di nou anpil anglisizm nan jan de tutorial sa, paske jan m te di nou an, se konsa m dispoze de enfòmasyon an, donk m ba nou l konsa, men yo trè senp, n ap ka itilize yo. W ap wè li di w slide, slide la signifi glise dwèt ou sou li epi ou submit tranzaksyon an. Epi, kat la ale sou bagay moun nan, sou telefòn moun nan, ou rechaje telefòn moun nan, oubyen ou rechaje telefòn pa w. Se byen senp. Ou wè jan l byen senp? Ou konprann sa m ap di w lan? Epi, nan dènyè videyo m te lage a, gon moun ki te mande m kisa ATM siyifi. ATM. ATM se yon mo anglè li ye. E pa yon mo anglè non, se yon sig anglè. Ki siyifi A se automated, M se machine, epi T an, padon, T se teller, epi M nan se machine. Sa vle di ATM, Automated Teller Machine. Epi an franse se kisa l ye? An franse se yon gichè otomatik. Se gichè otomatik li ATM nan siyifi an franse. Sa vle di ke si w tande yon moun di w gichè otomatik, se sa nou di an Ayiti an, ATM nan. Men ATM, sig sa se yon sig anglè ki siyifi, jan m di nou, Automated Teller Machine. Enben, zanmi m nan ki te mande m kisa ATM nan siyifi an, m sipoze ou gen definisyon an kounye a ou mèt al nan konkou. Si se ATM ki t ap fè w pa fache, pou t ap fè w pa pase konkou an, mwen m ba w garanti ou deja genyen konkou an. Enben, zanmi mwen, nou prale. Nou prale, avan n ale, m ap toujou di nou sa, pa neglije pataje chanèl la. Paske chak fwa w pataje chanèl la, ou rann mwen yon gwo sèvis. Ki sèvis ou rann mwen? Ou vin fè m santi m p ap preche nan yon dezè. Premyèman, m p ap preche nan yon dezè paske mwen m gen anpil moun ki ap tande sa m ap di an. Epi k ap ankouraje mwen menm pou m fè ti rechèch pou m pote pou nou. Paske gen de bagay nan konesans. Gen pafwa ou pa gen aksè avè l, gen pafwa parese, gen pafwa se travay, mank de tan, gen pafwa ou plis fokis sou lwazi. Enben, lè mwen menm m fè yon ti videyo, yon 20 minit, yon 30 minit, m pote pou nou, e gen de bagay ou ta oblije al fè yon pakèt jimnastik pou te genyen yo, pou te konnen yo, tou genyen l la. Enben, kounya la, let's put it that way. Ou wè jan w wè ou menm ou gendwa pa gen tan pou al fè rechèch la, gen yon pakèt lòt moun ki pa gen tan tou. Enben se nan kontèks sa ou sipoze pataje l. Kijan w, lè w pataje l lan, fòk ou tou asire w ke moun ou voye l bay la, fò w di l men kijan w ap fè l wi. Ti espas wouj ou wè k make s'abonner oubyen subscribe la, l ap peze sou li. Epi fin peze sou li an, se youn moun nan abone. Men kounye a aktive klòch notifikasyon an, se de. Lè w aktive, si ou fin abone ou wè klòch la rete blan, sa vle di ou poko janm aktive klòch notifikasyon an. Fò l parèt nwa, ki sinifi ke tout, chak videyo m lage, epi w ap jwenn li. W ap jwenn notifikasyon ki pou pèmèt ou gade l. Paske chak fwa w gade l, ou ankouraje m, mwen menm ou ban m resous pou m kontinye e fè de rechèch, mete de resous a dispozisyon mwen pou mwen menm pou m vin pataje avè nou. Se, ou wè 3 ti grenn bagay sa yo, se gwosè sèvis sa l rann mwen. Lè w pataje, lè w like li, ou pataje l, ou konprann byen sa m ap di w lan, epi ou envite lòt zanmi w antre nan fanmi an, 3 sèvis sa w rann mwen an, se li menm ki se pi gwo resous, pi gwo zam, padon, ou ka mete nan men m pou m ka kontinye travay la. Si nou pa fè li, travay la ap rive nan wout la, l ap kanpe paske m vin wè ke, e bon, nou pa vrèman enterese a sa. M kite nou pou n ale kote lòt bagay ki pi enterese nou. Paske de nos jours, tèlman web la polye avèk de bagay ki parèt fasinan, ki parèt enteresan, men ki p ap itil ou. Se menm jan m ta di w, ou pa nan manje, pran egzanp sa. Nan manje, ou wè tout sa k pa bon pou sante w, se li k gou nan bouch ou. Enben, se konsa pou w wè. On ansanm de bagay ou wè ki sou web la. Platfòm yo ap veyikile, ou wè yo enteresan. Ou konn sa m di w lan, yo entetenan, yo ba w anpil entertainment, padon. Men sepandan, se pa yo menm ki ap bon pou ou, paske yo p ap mennen w nil pa ke fin fè w ri kote w ye an, se vre w bezwen ri. Se menm jan avèk komedyen diznevyèm syèk britanik lan ki rele Charlie Chaplin, misye di w konsa, La journée la plus perdue est celle que l'on n'a pas ri. Sa di, jounen ou wè ki jounen ou pi pèdi, se pa lè w pèdi 1 milyon dola, se pa lè w pèdi nan bòlèt, se pa lè ou pa manje non, men se jounen ou pa fè ti souri a. Se pou rezon sa ou wè tanzantan m fè yon ti souri avè nou, sa vle di pou m pa pèdi jounen m nan nèt, paske jounen ou pi pèdi an se jounen ou pa ri a. Sa vle di ke ri an se yon terapi li ye l bon pou kò w, divètisman se yon terapi li ye l bon pou kò w. Men pa bliye, tan divize an 3. Gen tan an 3. Jan m di nou an, jou an divize an 3. Li genyen tan okipasyonèl, sètadi se al travay, fè yon ansanm de bagay. Li gen tan familyal, sa vle di ke toujou asire w sa, pase tan avèk pitit ou, madanm ou. Epi, twazyèmman, li se lwazi la. Lwazi lan, li gen dwa ke, si w se moun ki renmen enfòmasyon, ou gen dwa pran yon liv ou fè lekti, li fè pati lwazi. Si w se yon moun ki renmen gade ti sketch, ti komedi ayisyen, ou gade l, si w renmen gade feyton, ou gade l, men pa pran 3 ka nan jou pou fè sa yo sèlman. Paske pa bliye yo di l'excès en tout nuit. M di nou, jou an li divize an 3 pati. Li gen tan okipasyonèl, li gen tan familyal, li gen tan lwazi. Si m pran tout tan m travay, ou wè ki pwoblèm ki pral gen la? Lwazi pral bòykote, fanmi pral bòykote. Lè fanmi bòykote, la konsekans, kapab gen divòs. Ou pèdi madanm ou, pèdi pitit ou, ou pral rekòmanse, ou pral fòme yon lòt fwaye. Yon bann moun ou te gentan fin abitye. Paske pito m di w fè, m ka di w fè m pèdi pitit ou, paske lè w avèk manman pitit ou, madanm ou ap leve pitit ou, gen plis amoni, timoun nan aprann pi byen, li epanwi pi byen. Kounye a la, an nou gade, pèdi lwazi lan, ou pa ri. M sot ba w egzanp Charlie Chaplin di, jou w pi pèdi nan vi w, se jou w pa ri. Depi w pa divèti, w pa fè kè w kontan, terapi sa w pa pote l pou kò w. E w konnen ki valè efè negatif li ka fè sou sante w, ni sante fizik ou, ni sante mantal ou, lè w pa divèti w, ou pa epanwi w. Kounye a la, an nou pran lwazi lan sèlman. Ou bay tout tan w plezi. Ou pa toujou tande yo di w konsa, sa w seme se li rekòlte, se plezi w pran chak jou. Premyèman, premye enpak negatif, w ap broke, ou p ap gen lajan, w ap razè. Dezyèm bagay li gen, ou pa janm aprann anyen, sa vle di ke ou gen dwa rive la dè, paske pa bliye, wè jan w wè slogan chanèl la di konsa, konesans pa dwe limite, sa vle di ke chak sa w wè w konnen an plis, se yon zam ou mete nan men w, paske pa bliye jan m sot di nou Victor Hugo te di, Ceux qui vivent sont ceux qui luttent, sa vle di ke piske lavi an, e m ap tou repran sa Don Joe te di m nan tou, ke lavi an se yon bekàn li ye, si w pa pedale w ap pèdi ekilib, w ap tonbe, ebyen, piske lavi an se yon chan batay li ye, ou toujou bezwen zam, ou toujou bezwen minisyon, chak grenn enfòmasyon w aprann se minisyon ou mete a dispozisyon w pou lè w rive fas a yon obstak pou w ka sote li. Ebyen chak grenn enfòmasyon ou genyen, li pral itil ou jodi an oubyen demen kanmenm. E menm lè se yon zanmi w ou pataje l avè w, ou pataje l avè l li menm li gen obstak li bagay li, se toujou ou menm ki rezoud pwoblèm nan wi, paske ou rezoud pwoblèm nan endirèkteman. Donk zanmi m yo, E se sou nòt sa m prale. Men, jan m toujou di nou an, anpil big up pou nou, anpil remèsiman pou nou, paske nou toujou sipòte travay la k ap fèt la. Pa egzanp, Don MP, mesye dam, baz BNC a, depi m di baz BNC a, nou konnen a kiyès m ap pale. Epi, Tine, Doudou, Rothschild, Liline, Lima, tout moun sa yo. Donk, yo sipòte marenn. Happy belated birthday, paske bon, fèt ou sot pase tou resaman la. Donk, nou pa t pibliye okenn emisyon. Donk, il n'est jamais trop tard pour faire du bien. Happy belated birthday. Ou konprann sa m di w lan, anpil enjoy, anpil, nou te gen anpil ti enjoy nou. Ebyen, ansanm de moun sa yo, anpil big up, anpil remèsiman pou nou. Epi, jan nou toujou di an, kisa nou gen pou n di? M vire fè la, m tounen, m pa wè anyen ankò pou m di non. Nou konn sa l ye deja. Nou good to go. Stand firm wi la, stand firm. Bonjou, bonswa zanmi entènot mwen yo. Se avèk yon imans plezi pou m jwenn nou ankò jodi an la sou plato RLTV an pou n vin prezante nou yon trè bèl edisyon de Bon à savoir. Kòman nou ye? Sa fè lontan wi. Gen yon ti adaj fransè ki di point de nouvelle, bonne nouvelle. Ebyen, anfòm, anfòm, n ap kenbe, stand firm. Enben, zanmi mwen, jodi an la, nou pral pale de yon bwason rekoni atravè lemond ki se Coca-Cola. Anpil nan nou la renmen Coca-Cola. Nan moman m ap pale an, petèt gen youn nan nou la ki sot bwè yon vè Coca-Cola. Ou dimwens, pandan m ap pale a la menm, gen nan youn nan nou ki genyen yon kanèt oubyen yon boutèy Coca-Cola nan men nou la. Enben, nou pral pale de kòman Coca-Cola pran lisans li, nan ki sikonstans, epi ki kote, epi kiyès ki kreye Coca-Cola. Ebyen, zanmi mwen yo, e avan m antre danble nan emisyon an, m ap pote ti presizyon sa. Anpil nan nou konnen l deja. Men konesans de byen, abondans, padon, abondans de connaissance ne nuit pas. Toutan ou ka aprann, se aprann. L ap itil ou d'une façon ou d'une autre kanmenm yon fwa nan vi w. Anpil nan nou tande moun ap toujou ap repete sa, koka anbwate. Men se pa sèl koka non, Seven Up, Sprite, tout lòt ti bagay sa yo, yo rele yo anbwate. Dezòmè, rann mwen sèvis sa. Chak fwa nou tande yo di l, ede m pase mesaj la. Se koka nan yon boutèy plastik. Paske koka vini nan 2 resipyan diferan. Dizon 3. Kanèt, se sa nou konnen ki fèt an kankou ti mamit lan. Enpi boutèy, se swa boutèy la an vè oubyen l an plastik. Paske moun yo gon tandans chak fwa yo di boutèy, yo sèlman fè alizyon avèk boutèy an vè, men yo pa janm voye je gade boutèy an plastik. C'est la raison pour laquelle, puiske boutèy pou yo se boutèy an vè, yo oblije chèche yon lòt fòm de kominikasyon pou yo ka dezinye boutèy an plastik lan pou ka fasilite kominikasyon. Enben zanmi mwen yo, travay la ap difisil se vre, paske li gentan antre nan sibkonsyan moun yo, kesyon boutèy e koka anbwate a, men fè ti travay la ofiramezi l ap soti pou nou pa janm di koka anbwate ankò, de preferans se koka nan boutèy plastik, un point c'est tout. Ebyen, John Pemberton, John Pemberton, petèt gen nou k tande pale de non sa, petèt gen nou k poko tande pale de li. Ebyen, misye se yon selèb doktè an diznevyèm syèk. Misye pran nesans nan yon ti vil ki rele Knoxville nan eta Georgia, nan sid dèzetazini, antre Florida avèk South Carolina. Misye grandi nan yon lòt ti vil ki rele Wòm, se pa Wòm ann Itali an non, men se Wòm toujou anndan eta Georgia. A laj 19 an, misye dekwoche yon otorizasyon, padon, se pa dekwoche non, misye obteni lotorizasyon pou li egzèse la medsin thompsonienne. Se kisa medsin thompsonienne nan ye? E te gen yon doktè ki te rele Samuel Thompson. Se misye ki bay nesans avèk tandans sa, se sa k fè yo tou rele li medsin thompsonienne, padon. Medsin thompsonienne nan, se yon medsin non konvansyonèl. Lè m di non konvansyonèl, sètadi ke se medsin ki opoze avèk medsin ou konnen lè w al lekòl, padon, lè w al lopital ou wè doktè, bagay sa yo, sesi sela. Men, li opoze avè l. Se sa ki medsin non konvansyonèl la. Enben, medsin non konvansyonèl la, an ki sa l konsiste? Li konsiste avèk de konesans kote ke yo itilize de sibstans èboristeri avèk botanik. Nou tout la nou konnen botanik, nou konnen labotanik, labotani, e se letid de plant. Epi èboristeri, nou wè se yon mo ki relatif avèk zèb. Sètadi se de sibstans sa yo, yo itilize pou yo ka fè de medikaman alepòk, pou yo te ka retire de toksin nosif degaje, debarase kò yo de toksin nosif sa yo. Ebyen zanmi mwen yo, e kèlke ane pli ta, John vin dekwoche yon diplòm an famasi. Sètadi ke misye ap pèfeksyone tèt li pou l ka toujou rete, pou l ka evolye nan domèn nan pli byen. Misye vin dekwoche yon diplòm an famasi. Aprè, misye vin ouvè pwòp antrepriz li ki espesyalize nan fè medikaman, ki fè medikaman e ki itilize sibstans èboristeri. Ebyen, kèlke ane pli ta, Etazini te vin divize, kote le Nò, nou tout la, anpil nan nou konnen ti istwa sa yo, sa yo rele lagè de sesesyon, kote ke le Sid t ap goumen avèk le Nò. Ebyen, piske misye, jan m sot di nou la, Georgia se nan eta ki nan sid Etazini li ye, misye, yo te oblije, tout moun yo oblije fè tout moun pran zam. Enben se nan optik sa, misye mete blues de kote, li mete tout enstriman li te konn itilize nan laboratwa famasetik li an de kote pou li al goumen. 3 zan, dizon gè a kòmanse an 1861. 3 zan apre gè a kòmanse, misye vin griyèvman blese. Lè misye griyèvman blese, nou konn sa sa vle di, sa vle di se yon moun ki pral mouri. Ou di mwens ki trè pwòch de lanmò. Gras avèk yon konbatan ki te bò kote misye, li pran John E. Pemberton, li ale avè li, epi yo administre misye yon dwòg ki rele mòfin. Alò, anpil nan nou ap di la, o, mezanmi, bon moun nan pral mouri yo ba l dwòg. Ebyen, lè yo bay moun yo dwòg, lè yo bay konbatan sa yo, lè yo blese, yo bay konbatan yo dwòg, e sa ki rele mòfin nan, se yon fason pou yo soulaje yo nan dènye è y ap viv yo, paske yo gentan konnen ke y ap mouri kanmenm. Mezanmi, nou pa mande m pawòl. John dejwe tout pwonostik mediko yo. John siviv. Jiske la, n ap di konsa ke, o, sa sa gen rapò avèk Coca-Cola? Enben, m ap vini. Misye dejwe tout pwonostik mediko yo, misye siviv. Misye siviv. Misye soti idèm avèk blesi l yo, men sepandan gen yon sikatris ki rete. Sikatris lan, misye vin adikte avèk mòfin nan. Piske misye vin adikte avèk mòfin nan, sitiyasyon misye, vi misye, li vin vrèman difisil. Misye pran fanmi li, li demenaje, li kite Wòm, kote li t ap viv lan, li ale nan yon lòt vil, toujou nan eta Atlanta ki rele, padon, nan eta Jòjya ki rele Atlanta. Poukisa misye fè l? Se yon fason pou l ka kontre e pou l ka lite kont adiksyon li avèk dwòg sa k rele mòfin nan. Enpi lè misye rive, misye al travay pou yon ti antrepriz kòm yon veteran. Epi sa pa rete la. Misye vin di konsa ke bon, dezòmè, fò li jwenn yon metòd altènativ, palyativ avèk dwòg sa l ap pran an, kote ke li adikte avè l la, fò li jwenn yon sibstans ki pou altène avè l, sa vle di pou l pran l nan plas li pito pou l ka lese dwòg sa de kote. Piske jan m di nou an la, misye se yon medsen non konvansyonèl, sètadi misye konnen zèb, li konnen botani trè byen. Misye di konsa, bon, li pral itilize sibstans sa yo pou l fè yon medikaman, pou kote ke pou l ka pran l olye de mòfin nan. Se konsa, misye vin tounen li vè yon diven ki te rele diven Maryani. Diven Maryani sa se yon diven ki te kreye an 1863 an Frans, kote ke yo te pran diven wouj, yo te melanje li avèk fèy koka moulen. Anpil nan nou la tande pale de fèy koka. Koka se yon plant ki soti nan sid Afrik. Ki gen sa ta ka rele ou e li vin bay moun yon, li son fòm de stimilan kote ke ou wè si yon moun konsome fèy koka sa la, ou pap swaf, ou pap grangou e ou pap fatige. Mwen raple mwen an 96, an 2016 m t ap travay ansanm avèk yon Etyopyen, misye di konsa ke nan peyi m gen yon ti fèy, depi w tande w fin manje l la, n ap goumen kou satan, menm sa w konnen m konnen an la, toutan bourik souri pa ranni, nou p ap bay vag, nou tout konn de kisa m t ap pale. Ebyen, se an sid de Lafrik fèy koka sa soti, ebyen se fèy koka sa yo itilize, yo mete nan diven wouj sa, diven Maryani sa. Ebyen, fèy koka sa, li genyen yon degre dwòg ladan l, yon ti kantite dwòg ladan l ki 0.35 pousan. Ebyen, Lè John Pemberton, Pemberton, padon, t al eseye diven Maryani an, li pa pote rezilta. Li pa bay rezilta. Kounye a la, kisa misye fè? Misye di konsa, bon, piske m se yon espesyalis an matyè, mwen pral envante pwòp medikaman m. Kounye a la, misye pran diven Maryani an, misye pran koka, fèy koka, epi misye pran nwa kola. Nwa kola se yon plant ki rele kolatye, epi misye pran fwi a, li pran nwa kola. Ou wè nwa kola sa, li repite pou sa nou ta ka rele, ou wè lè, ou konn wè lè granmoun gen doulè miskilè, epi li ede tou kont sa yo ka rele w pwoblèm dijetif tou, ebyen, nwa kola sa, se te sa, e li te repite pou pwopriyete sa, se sa l te genyen kòm valè. Ebyen, fò m di nou tou, diven Maryani an tou, se te youn nan diven, jan w konn tande Ayisyen ap pale de jodi an, yo di w konsa ke, a, medikaman sa l bon pou 101 maladi. Ebyen, diven Maryani an, li te repite kòm yon diven ki te ede anpil, anpil, anpil kont tout doulè yon moun ta ka genyen. Ebyen, misye vin pran toule 3 bagay sa yo, li vin melanje l, li pran diven wouj, li pran koka, wa raple m sot di nou, chak fèy koka gen 0.35 pousan kokayin ladan l, epi misye pran kolatye, epi misye pran kola, li pran nwa kola, ki soti nan yon plant ki rele kolatye, misye melanje l. O, o! Baton chokola! Envansyon misye an, se bat l ap bat moun. Misye mete yon gwo chèn de distribisyon sou pye, kote ke misye ap bay ansyen konbatan yo, veteran yo, ba yo medikaman l lan pou l ka soulaje yo. Malerezman pou misye, nan obou de menm ane sa, Eta Jòji a li entèdi alkòl. A, antrepriz lan pran kou. Misye pa t rete la, misye pa t bay vag. Misye ale, li retire diven wouj lan nan medikaman, e nan bwason lan, li sèlman konsève, padon, e nwa kola a, e avèk fèy kokayin, epi misye vin ajoute, misye vin ajoute kafeyin sentetik, misye mete lwil, misye mete asid, misye vin fè yon lòt bwason. Kounya la, misye pran bwason an, li vize, li gade li, li revize l, li revize l. Misye te gen kontab li an ki te konn toujou la avè l nan laboratwa, paske ou konnen, se yon antrepriz misye gen, fò l gen kontab. Kontab la di konsa, ou konn sa k pase, n ap rele bwason sa Coca Cola. Pou l ka fè referans avèk 2 plant de baz, ou di mwens 2 engredyan de baz ki anndan bwason an, ki se koka, ki se yon fèy, mwen sot di nou, ki se yon plant ki soti nan sid de Lafrik, ki gen yon degre de kokayin de 0.35 pousan, avèk nwa kola, ki se yon plant ki rele kolatye, ki gen, ki repite pou sa yo ta ka rele w, e pou soulaje doulè miskilè, epi pwoblèm dijetif tou. Ebyen, li di n ap rele l Coca-Cola. Ebyen, san pwoblèm, kounye a la, misye ka komèsyalize bwason lan, paske li etire alkòl la ladan l, donk, misye p ap an kontravansyon avèk Leta ki entèdi alkòl la. Ebyen, misye ap pran frap pi rèd, wi. Kou de fabrikasyon an, li pli elve ke sa li rapòte misye. Paske alepòk, kou de fabrikasyon an te 70 dola pa ane. Pandansetan, misye li menm li te sèlman ganye 50 dola pa ane. Kounye a la, kontab la di misye konsa, ou konn sa k pase? Mwen pral mete sou pye yon kanpay de piblisite. Misye pa t vrèman ankouraje kontab la, men kontab la di non, mwen m pral fè l. Kontab la ale, li pran pankat, bilbòd, li mete afich sou otobis, epi se konsa bwason an, li pran anvòl li. Bwason an pran anvòl li, e li ap antre kòb. Kounye a la nou ka di ke misye kòmanse jwenn rezilta sa l ap chèche a, paske kounye a la bwason an ap vann, l ap antre kòb. Kounye a la, e misye vin frape pa yon kansè destoma. Kounye a, lè misye frape pa kansè destoma, misye oblije vin rekouri avèk mòfin nan ankò pou l ka soulaje tèt li kont doulè a. Malerezman. Kounye a la, lè misye vin retounen nan mòfin nan ankò, kounye a la, pou misye pa pèdi e byen sa yo, byen sa l fin travay li mete sou pye an, misye vann, kòmanse vann aksyon nan antrepriz lan. Misye sèlman kite yon tyè pou pitit gason li ki rele Charles. Epi kounye a la, e Charles li menm pli ta, Charles te just okipe li de fabrikasyon bwason an. Enben pli ta, pitit tig se tig wi, Charles tonbe nan mòfin nan tou. Lè Charles tonbe nan mòfin nan, antrepriz lan pran frap. Kounye a la, kontab la li menm ki toujou la, kontab la di non, li p ap kite gwosè èv sa tonbe. Li ale, li rele yon nèg ki te trè rich alepòk, ki te rele Azar Kindler. Li pwopoze Aza Kindler antrepriz lan. Apre anpil negosyasyon, anpil diskisyon, Aza Kindler aksepte pran antrepriz lan. Aza Kindler vini, misye envante yon bagay ki te vrèman istorik nan moman kote ke t ap bay moun ti koupon lè w ale nan yon bivèt pou ka pran bwason pou bwè, pou Coca-Cola gratis pou bwè. Epi, Aza Kindler li menm, li mete yon veritab machin de distribisyon sou pye kote ke li al bay famasi, l al bay episri yo bwason Coca-Cola. Men nan tout epòk sa, nou konn nan kisa Coca-Cola, se nan bivèt li te ye wi, sa vle di ke se kòp, se vè pou yo ba ou pou bwè Coca-Cola. Ebyen, kontab la vin, misye gen de twa avoka antrepriz lan ki vin di misye, poukisa n pa mete l nan boutèy kote ke pou nou ka transpòte, pou nou ka voye li nan lòt eta, epi nan Amerik di Nò patikilyèman o Kanada. Epi pou nou wè alavni si n ta tonbe an Ewòp. A, Aza Kindler pa dakò. Li di, a monchè, bagay sa ka fè m fin pèdi kòb, kite m prale jan m prale a. Misye di, non, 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 bon ok, ou konn sa k ap fèt, n ap mete l nan boutèy pou ou pa bezwen depanse yon goud. Banm, yo mete Coca-Cola nan boutèy. Coca-Cola fè siksè pi rèd. Bon, aktyèlman la, Coca-Cola te vin atenn apoje l. Malerezman, John Pemberton, ki envante Coca-Cola, misye mouri a laj de 57 an, an 1888, donk misye pa menm gentan viv veritab reyisit bwason sa ke li envante an. Epi, Aza Kindler vin pran chaj tout antrepriz lan, 100 pou 100 antrepriz lan. Epi, Aza Kindler kontinye, l ap fè siksè, Coca-Cola nan boutèy. Epi, Aza Kindler vin transfere antrepriz lan bay pitit li yo. Pitit li yo, li yo menm, apre yon ti tan, y ap fè siksè tou, yo vin vann antrepriz lan pou 25 milyon dola. Alepòk, 25 milyon dola, se te yon vant rekò Ozetazini. Se te yon vant rekò Ozetazini e se te yon vant rekò, se te yon vant rekò Etazini li te ye nan ane sa, 25 milyon dola. Ebyen, moun ki vin pran antrepriz lan an chaj yo, yo kreye fondasyon, yo fè yon ansanm de bagay. Coca-Cola tèlman vin pran yon esò, Coca-Cola vin dezyèm film, padon, fim, firm, paske gen diferans ant film avèk fim, Coca-Cola vin dezyèm mak ki pli rekonèt atravè lemond aprè la konpayi Nike, nou tout la konn mete bèl ti tenis Nike, bèl mayo Nike, ebyen, Coca-Cola, ebyen, Coca-Cola, vin, yo vin gen posiblite pou y ap, pou yo, jan m sot di an, li vin dezyèm antrepriz aprè Nike dans le monde. Jodi a la, pandan m ap pale avè nou an la, Coca-Cola vann 200, padon, 2 milya boutèy pa jou nan anviwon 200 peyi. 2 milya boutèy Coca-Cola vann nan anviwon 200 peyi nan moman m ap pale avè nou an la. Èske ti istwa sa pa, li pa enteresant, hein? Se yon ti istwa vrèman fasinant pou nou gade yon medsen, yon jèn medsen ki t ap pratike èboristeri, ki se yon konesans anndan medsin nan konvansyonèl ki rele la médecine thomsonienne. 2 medsen, misye vin pase a militè paske yo te rele l pou l al nan gè de sesesyon. Misye te menm elve o ran de premye lyetnan. Misye pran bal, li prèske mouri. Yo ba misye mòfin pou misye te ka mouri dous. Epi olye misye mouri, misye dejwe tout pwonostik medikal. Epi misye li dejwe tout pwonostik medikal yo, misye siviv. Epi misye vin rete avèk yon adiksyon mòfin. Epi nan chèche yon sibstans altènativ pou l palye avèk pwoblèm adiksyon l lan avèk mòfin nan, se konsa misye vin envante Coca-Cola. Li vin envante Coca-Cola. Se yon bèl ti istwa wi. Enben zanmi mwen yo, e nou prale. Avan m ale, m ap pataje ti refleksyon sa avè nou. Ou wè konesans? Gen yon adaj anglè ki di knowledge is power. Ki sinifi la connaissance est le pouvoir. Wè sa, li vle di egzakteman sa l vle di a. Pa janm neglije fòme tèt nou. Pa janm neglije enfòme. Paske konesans se pouvwa li ye. Ou ka wè w aprann yon bagay ki p ap aprann, ki p ap al ba w lajan. Pa egzanp, ou wè, jodi an la m vin pale nou de Coca-Cola, gen moun ki di, ah, bagay Coca-Cola sa misye ap vin pale m nan la. Ah, m al nan bagay ti gade videyo chawa pete m ti bagay zen. Men, èske w konnen ke l ap itil ou yon jou kanmenm? Pitit ou gen dwa vin mande w, li di, ah, papa, ki kote Coca-Cola fèt? Se swa w ba l yon manti, ou di mwen sou kouri dèyè l, ah, pa vin anmède m la, bagay sa yo. Men si w se yon papa ki edike, e ou pa konnen l, ou gen yon jan pi dous, pi suav ou ka pale avèk pitit lan, enben, si ke ou te swiv ti emisyon sa, w ap konnen ki Coca-Cola nan ki sikonstans li pran nesans, w ap konnen nan ki ane e nan ki syèk li pran nesans, epi w ap konnen kiyès ki envante l, epi w ap ka reponn kesyon pou pitit ou, wi. Epi pitit ou al nan egzamen banm, yon egzamen e yon konkou d'admisyon, epi li pase. Se yon sèl ti kesyon sa li te manke pou l pase, wi. Sètadi ke konesans pa dwe limite. M tou pwofite salye e Dodo la, paske se Dodo ki bay chanèl la slogan l ki se konesans pa limite. Donk, ou pa dwe limite tèt ou. Toutan w ka aprann, aprann. Paske menm lè l pa ka rapòte w nan moman w ap aprann nan, l ap rapòte w kanmenm. Enben zanmi mwen yo, jan m sot di nou an la, e pa neglije pataje ti videyo sa pou anpil lòt moun ka konnen kijan Coca-Cola pran nesans, ki kote l pran nesans, kiyès ki envante l, kijan n ap fè li, se toujou menm ti bagay la, menm jan. Se ti espas wouj ki make s'abonner an, n ap klike sou li, epi n ap aktive klòch notifikasyon an de fason aske chak fwa m lage yon emisyon, pou nou ka jwenn li alenstan menm, pou nou ka savoure l. Avan m ale, m ap bay yon ti devinèt. Ou wè ti devinèt sa m pral bay la la? 5 premye moun ki reponn kesyon an, m di byen wi, 5 premye moun ki reponn kesyon yo, y ap jwenn minit gratis sou telefòn yo. Ou wè, lè m fin jwenn 5 premye moun ki reponn kesyon yo, n ap inbox mwen sou Messenger. Pa al mete nimewo telefòn nou anba pòs la non. Poutèt pou moun pa gen nimewo telefòn nou. Avèk pou lòt domaj sa ka koze. Inbox mwen pito sou Messenger. 5 premye moun yo m ap konn kiyès yo ye. W ap di m se entèl ou ye, w ap voye nimewo telefòn ou epi m ap mete gratis pou ou. Ou konn ki devinèt li ye? Kiyès ki envante Coca-Cola? Ki kote, nan ki eta Etazini Coca-Cola pran nesans? Epi, ok, just di m nan ki kote Coca-Cola pran nesans. Nan ki, e di m nan ki kote Coca-Cola pran nesans epi kiyès ki envante Coca-Cola? Enben zanmi m yo, nou good to go wi la. Mes amours. Nou good to go.